bonjou la migrante, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou ansanm avèk ti emisyon pa w la ki se Hola Migrante pou nou pote des enfòmasyon trè enpòtan pou ou. Pa bliye ke nou anonse w depi semèn nan ke nou pa travay kòm alòdinè men nou fè le maksimòm posib pou nou kapab pote enfòmasyon yo pou ou. Pa bliye ke nou anonse w ke Mwad me kap vin la ap fè nou 1 an depi ke nap travay avèk Hola Migrante e ou menm ou gen obligasyon pou ede nou avanse, pa bliye pou al abòne ansanm avèk chanèl la e peze ti klòch la pou kapab genyen tout notifikasyon yo. Se vrèman enpòtan. Zanmi yon lòt fwa nou salyew e nou tounen diw pa bliye ke ou gen obligasyon pou al abòne avèk chanèl la e pa bliye peze ti klòch la retirel sou pèsonalize metel sou tou pou kapab jwenn tout enfòmasyon ke nou ap pataje yo se vrèman enpòtan paske nou pral fè le mwayen posib pou nou pataje plis enfòmasyon ansanm avèk tout zanmi konpatriyòt ayisyen pa bliye Hola Migrante se emisyon paw li ye se sak fè nonl rele Hola Migrante a. E ann Ayiti, nan semèn nan ki sot pase a, minis jistis lan te bay yon ultimatòm kote ke li te bay 72 è de tan pou tout moun ki nan Vilaj Dedye kite vilaj la. Sa vle di anpil moun te gentan sou tansyon an ka ou pat gen moun ki kite vilaj la, te kapab genyen yon masak. Anpil moun te fè pale sou sa e nou ta pral rankontre ke jou ki pou ta genyen kouvrefe sa pou tout moun ta kite vilaj la e an menm tan tou pou lapolis ta antre anndan Vilaj de Dye e se nan menm okazyon sa nou te wè ke te genyen divès kò nan polis lan ki te nan lari ki tap manifeste e ki tap mande yon ogmantasyon sou salè e yon pakèt lòt bagay ankò. E si w sonje ou menm nan jou ki pase yo te genyen yon manifestasyon, pakèt manifestasyon nan mwad fevriye pou te reklame SPNH e kounya ki legal men kounya polisye yo kontinye ap manifeste. N ap envite. Kowonaviris nan peyi Chili, n ap anonse w tou genyen ministè sante piblik nan peyi Chili ki anonse premye viktim kowonaviris yo ki se premye viktim travayè sante nan kowonaviris ki se Lorena ki t ap travay nan Cesfam Las Tareas de la commune de komin Gorbea e dam sa a te aje de 41 ane e li pase 30 jou ospitalize nan lopital rejyonal la, se vrèman regretab e li ale, li kite fanmiy li, pitit li e anpil moun pran lapèn e n ap raple w toujou se premye moun ki ap travay nan sante nan peyi Chili ki mouri. Ministè Sante Piblik nan peyi Chili anonse ke yo anrejistre 520 nouvo ka kowonaviris ki vin bay yon total de 14 885 moun ki genyen kowonaviris e yo anrejistre 9 moun ki mouri ki vin bay yon total de 216 moun ki deja mouri e yo di ke yo anrejistre 8057 moun ki deja rekipere nan maladi kowonaviris la. Yon lòt bò, ministè a anonse ke yo genyen 418 moun ki ospitalize. Nan 418 la, genyen 310 ladan yo ki konekte anba vantilatè mekanik. Nan 310 sa yo, genyen 67 ladan yo ki nan yon sitiyasyon kritik. Yo anonse tou ke yo genyen 595 vantilatè mekanik disponib e yo anonse ke yo fè 6454 egzamen yè e yo genyen yo fè an tou 172 619 egzamen sou tout teritwa a e yo genyen 58 laboratwa disponib k ap fè tès egzamen kowonaviris nan peyi Chili. Minis sante piblik lan ki se Jaime Mañalich anonse ke apati de lendi k ap 4 me a y ap kòmanse remèt kanè kowonaviris, sa vle di moun ki te kontamine e ki arive rekipere, yo pral remèt moun sa yo kanè. ki pou idantifye ke moun sa yo rekipere. Si w sonje ke te gen yon konpatriyòt ayisyen ki te teste pozitif e ke lè ke li vin rekipere, li te pran lari, anpil polisye pa t konnen e sa te pral rann ke yo te arete l e se sa te bay pli gwo pwoblèm nan peyi a. Zanmi fanmi Hola Migrante, pa bliye ke nou di w ke jou kap samdi 2 me a nou genyen yon meta nou mande ke pou nou rive a 1000 abòne sou YouTube e 1500 sou Facebook. Ou menm ou gen obligasyon pou pataje videyo a ansanm avèk fanmi w, pataje ansanm avèk zanmi w e mande yo pou yo al abòne. Abòne epi peze ti klòch notifikasyon an konsa pou kapab rete avèk nou nan fanmi lan. Se t on plezi pou nou te ansanm avè w pou nou te prezante w ti emisyon sa pou jodi a. Pa bliye nou di w nou pa travay kòm alòdinè. Se t on plezi pou nou te ansanm avè w. Se te zanmi w Lifèt Nelson. Bye bye. Hola migrante, una hola para todos. Programa conduce Malicha Caldes Lifet Nelson. Síganos a través de nuestras plataformas YouTube Lifet Nelson, Facebook Nelson Migrantes. Hola migrante, una hola para todos, para todos.